kòman nou ye? Se Cassandra Pierre Michel ki rantre nan kay la avèk yon lòt videyo. Mwen swete tout moun anfòm. Ou menm ki ap gade videyo sa la, ki poko abòne, m ap mande pou kapab fè sa kounye a la, guys. E ou sot wè yon ti foto devan nan kòmansman videyo a, e se sòs la ki fin fèt. E ou menm ki ta renmen wè kijan sòs sa fèt, e kijan ou ta renmen wè kòman ke pou kale manyòk ou byen rapid, pa ezite kontinye gade videyo sa. Kontinye gade l ou pap regrèt. Mèsi bokou avèk chak grenn moun. N ap kontinye. Ok, kounye a la guys, ou ka wè kote ke m pral koupe manyòk la an ti bout, anfen ti bout pa ti bout. M pran kouto a, mwen fann li. Ok, w ap pran gwo moso pou ka kale l byen. Kounye a la, m pral fouye kouto a tankou se tranche m ap tranche li. Epi m ap leve kout, m ap fè ti leve kouto a, wè. M ap fè ti leve kouto a. Lè m tranche l, m fè ti leve kouto a. Epi kouto a pral pase anba li pou l bay aksè pou l pase anba li pou l ka leve po a. Ok? Sa vrèman rapid. Wi. Vrèman rapid, guys. Eskize m pou voice la ki monte a. Trè rapid, w ap kale li, w ap foure kouto a ozalantou li, anba li, epi w ap travay chemen w pou kapab fè, pou kapab kale li. Ok, n ap kontinye gade kijan ke po a leve. Po a leve byen fasil. Ok, si gen kèk ti po ki rete, ou ka pase kouto a pou retire yo. Epi se konsa, konsa nou travay tout manyòk la. Paske manyòk la te kòmanse vle gate nan men m. Epi m te bouyi tout, paske pa te gen rès ki te ka rete ankò. Ok, mes amours, m ap kite nou gade ti pati sa, epi n ap pral ale nan pou fè sòs mori an. Pou nou kapab te fè sòs mori an, timoun, nou tranpe mori nou, paske yo gen anpil sèl ladan. Nou tranpe l, byen tranpe, ba l plizyè dlo. Mwen menm, pou sèl la kapab sòti pi byen, m mete l sou, nan dife a, fè ti tranpe nan ti dife tou piti, pou dlo a kapab cho epi pou l kapab, wi, pou fè sèl la sòti ladan. Epi, lè m fini, m ba l lòt ti dlo, m ba l lòt dlo, m kite l fè yon ti tranpe ankò pou yon bon ti minit, epi m rejete dlo a, m remete dlo ankò. Rejete, remete, pou sèl la kapab sòti, paske li sale anpil. Ou wè kijan manyòk la kale byen kale? Ti pati sa yo m retire yo paske yo pa bon. Eskize m wi timoun, vwa m, m pa renmen vwa m, vwa m annuiyan. Vwa m annuiyan lè m ap rekòde. Vrèman annoying. Ok guys, so se konsa mwen kale manyòk, byen fasil, ou menm ki pa t konnen, m kwè jodi a ou konnen. Ok? Please ba nou yon like, e kòmante, e pa bliye tou timoun m gen chanèl la ki membership, si w vle become yon membership nan chanèl la, e mwen ofri emoji, e badge, lè ke m live, w ap ka gen badge bò non, lè w kòmante, e m ap, si w gon chanèl tou, m ap shout out non w nan chanèl ou an, m ap ekri non nou sou paj mwen, pou ke lòt moun kapab ale al abòne avèk nou. E nan nimewo 2 a, m gen level 2, kote ke mwen gen yon shop ki m ouvri online, shopcassis.bigcartel.com, shopcassis@bigcartel.com. So, w ap prale sou li, w ap achte te, epi moun ki renmen manje te yo, alò, si w ap viv USA, wi. M ap voye te a pou ou. Si w te achte yon te, m ap voye 2 te pou ou. Si w te achte 2 te, m ap voye 3 te pou ou, ok? Sa se, kòman w rele sa? Tayo, tayo m ap kale. Si w pa konn kale tayo tou, ou ka gade kijan men manman ap fè la. Men mwen wè kouto a anba l, epi men m ap travay tayo a. M ap travay my way out of the tayo. Nou retire po a, timoun, ok? Swiv ansanm avèk mwen. Ok, zanmi m yo, kounye a n ap wè kote ke m ap mete manyòk. E sa se tayo, sa se patat. Epi m gon grenn bannann ladan tou. E m pral mete yo pou yo bouyi, ok. Kounye a la w ap wè kote m ap koupe piman dous ke m pral mete nan sòs la. Ou wè pwalon an ki sou dife a, m ap kite l cho pou m ka mete yon ti lwil ladan l. Ann al koupe pwavwon an ansanm, pa pwavwon, pwawo, pa pwawo, pa pwawo. Sa se piman dous. Piman dous. Oh, li gon lòt non yo di m, men m pa sonje non an. Si nou sonje non an, na mete l anba nan kòmantè a pou mwen timoun. Please, pataje videyo m yo, pa ezite gade videyo m yo. Kite reklam yo pase pou mwen silteplè, pa skip reklam yo. Pou nou kapab sipòte chanèl la, ok. Pa bliye ale nan membership la pou nou kapab jwenn membership la, pou nou kapab sipòte mwen. La ou wè kote ke m mete yon ti lwil doliv, pa anpil. M ap tann li pi cho pou m kapab ajoute sa m gen pou m ajoute yo, ok. Yon lòt ti piman dous. N ap koupe. Ok. N ap retounen ankò, guys. La, kounye a la, ou pral wè kote ke m ap mete epis. Lwil la fin byen cho, mwen mete epis. W ap gade epis la ki kòmanse fri la, guys. Yo mete yon ti pat tomat, yon ti sòs tomat. Men m pa itilize pat tomat la, m itilize sòs tomat. Pat tomat la pi pwès ke sòs tomat la, ok? Sòs tomat e pa tabasco, m di nou. Sòs tomat, tomato sauce. Ok, kounye a la mwen brase yo, mete yon ti dlo tou piti. Pou m kapab deliye li. Apre sa, ou pral wè ke mwen mete mori an ladan li. M pral ajoute mori an ladan li. Vwala. Ok, n ap ajoute mori pou kapab kòmanse e fè ti fri li. Vwala, kòmsa. Epi apre m fin ajoute li, w ap wè ke mwen pral ajoute, kòman w rele yo? Men yo, piman dous yo. Mwen pral mete yo talè la. Ok. Vwala, mwen ajoute yo. Donk, sa m pral kite li fè ti bouyi. Avan ke mwen mete yon ti dlo ladan li. Mwen koupe zonyon tou pou m kapab mete ladan. Mwen renmen lè gen anpil bagay. Lè m ap manje sòs la, m jwenn anpil bagay ladan pou m manje. Pou m jwenn ti pwa e ti piman dous yo pou m manje avèk zonyon, mele ak zonyon, mele avèk ti mori an, pou m manje avèk bannann nan. Wa gou pa w. Se ou menm k ap fè sòs mori w. Ok, mwen ajoute dlo deja, epi kounye a mwen ajoute ti zonyon. Ok? Yep. I love it like that. Apre sa, ou pral wè nan aprè, prèske nan finisman, w ap mete yon ti tomat. M ap mete tomat ladan. Ok, w ap kite l fè ti bouyi ankò, ou t ap mete kèk ti poud, ti sèl ladan. Menm ke mori an te sale, se vre, kounye a ou fin retire tout sèl yo ladan li, li pa sale ankò. Kounye a la, mwen mete piman. Pou bay yon bon ti gou pike. Aprè sa, m pral retire viv yo. Aprè m retire viv yo, paske viv yo gentan kwit. M pral retire yo talè la. Ok? Ann gade timoun. M pa bezwen pale anpil, vè dyòl mwen fè m mal. Kounye a la guys, nou prèske fini, men kote m ap mete, m pral mete tomat la, m ap rache yo pou m kapab mete nan sòs la. Ok. M fin mete tomat mwen, kite l fè yon ti bouyi, apresa m pral ajoute yon ti bè. Epi mete ti bè la, m kite bè la fin fonn, epi m pral ajoute zonyon an, ok. Guys, m ap tou pwofite di yon gwo mèsi avèk ou menm ki te rete gade videyo sa. E ou menm ki ap gade ki poko abòne, pa bliye fè sa, pataje videyo a pou nou, ban nou yon like, kite yon kòmantè. Nou p ap regrèt sa guys. Se nou menm pou ki ankouraje chanèl la grandi. Mèsi bokou avèk nou chak grenn moun ki t ap gade chanèl sa. N ap kite videyo a kontinye jwe. N ap wè a la pwochèn. Lè n ap wè foto kote ke manje an fin fèt. E mèsi anpil, se te Cassandra Pierre Michel. E wè, m ap mete zonyon an, sòs la look good, e li te taste good too. Mèsi bokou guys, I love you, see you guys next time. Ok, nou pral wè foto apre sa. Epi sòs la fini. N ap wè foto viv la tou. Ok, sa se foto sòs la. Bèl bagay. Epi, men viv yo. Te gen plis viv, men se sa m te retire.